Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann de lè ou pral gade videyo a. Pa bliye w ap swiv chanèl pa w la ki se Claudy Zen TV. Ou menm ki poko abòne, rann nou sèvis. Se sèl fason ou ka ede nou avanse ak chanèl la, se abòne, se abòne. Ebyen sa nou pot pou jodi, jodi samdi 25 janvye a, Prezidan Jovenel ki t ap trip sou nèg opozisyon. Trip sa, bon, menm lè w pa ta fanatik Jovenel Moïse, ou pa ka pa renmen jan de trip sa. Ebyen, ann al swiv kòman l t ap trip sou nèg opozisyon yo. Moun ki t ap pale se tèt moun m la pou m koupe. M pa la pou m koupe tèt pèsonn. Men depi se moun ki konprann, se nan sifaktirasyon ou ye nan peyi a, se nan blakawout ou ye nan peyi a, se nan kontrebann ou ye nan peyi a, se nan evazyon ak fwod fiskal ou ye nan peyi a, se nan anpeche malere jwenn kredi ou ye nan peyi a, se yon tèt koulèv ou ye, pèp la ap kou. Bon. Mwen vle se sa pou nou konnen. Se pa moun nou vin koupe tèt li. Nou pa vin koupe tèt pèsonn. Nou vin mete kredi disponib pou tout moun. Menm jan nou wè yè, minis finans la enstale nouvo direktè jeneral Bank Nasyonal de Devlopman Agrikòl la. On peyi, depi m timoun, w ap etidye, Haïti est un pays essentiellement agricole. Epi sa w tande a, agrikiltè yo menm stati yo pa genyen. Sa vle di, èske nou konnen gen yon lwa ke mwen menm, mwen te pran m voye nan palman an pou vote pou bay agrikiltè yo stati, sa vle di, lè yon moun k ap fè jaden bezwen kòb prete, li ka ale oubyen l ka gen patant li menm jan ak tout moun. Agrikiltè, jodi a nan 2020, apre 217 an, moun k ap fè manje pou bay tout moun manje yo, yo pa moun, yo pa gen stati. M vle nou konn sa. E se pou sa, lwa sa a, m te voye l anba a, yo pa vote l. Epi w tande gen de moun k ap pale w de dekrè. M pa pral pran dekrè pou prezidan Jovenel. Men, eleksyon ki pou fèt yo, wi, gon vid enstitisyonèl. Eleksyon gen pou fèt pou moun al nan eleksyon si w bezwen pran pouvwa, pou yo vote w kòm depite, kòm senatè, kòm majistra, kòm kazèk, kòm azèk. Pa vre? Men annatandan, Volim sa m te voye ale anba yo ki fè 3 zan yo pa janm vote menm jan ak 150 milyon dola pou te mete kouran nan peyi a yo pa janm vote l la, sa yo pou nou depi dekrè vin pou pran dekrè ap pran. Sa m klè. Paske se nou k te ban m pouvwa. Nou te ban m pouvwa pou m vin dirije nou. Nou pa t ban m pouvwa pou m kanpe gade. E peyi sa a, jan bagay yo konplike la a, pou n pa bliye se tankou w fin prezidan, de men w avèk de pye w mare. Si w pa kab sekwe kò w, wa nan gwo pwoblèm, jan nou wè malè k manke rive avanyè la a, paske gen anpil moun nan peyi sa a, se de tranzisyon yo viv. Èske nou konn sa k sa k tranzisyon an, pèp la? Nou konprann? Nou pa konnen? M pral eksplike nou pou nou konprann. Ouvè zòrèy nou, wi. N al nan eleksyon, nou menm, gen moun la jou yo ta pral vote m nan, ki mache sou 2 kilomèt pou nou vote m, pa vre? Ban m di nou. Enben, lè w tande tranzisyon, pa ka fè eleksyon. Se 3 nèg nan Pòtoprens, gwo chabrak kanpe k di entèl prezidan. Epi, yo mete l prezidan, yo di l, yo vini avèk yon lo katab, tande yo di, siyen sa a, paske se nou k sot ba w pouvwa a. Sa vle di tout move kontra nou konnen k pase, ki kokobe peyi a, se nan tranzisyon yo siyen. Men poukisa fò gen tranzisyon nan peyi a? Tranzisyon an, mesye ki yon ti jan in love avèk tranzisyon an, tranzisyon an fini kounye a. se mwen k dènye. Se dènye tranzisyon ankò. Pa gen tranzisyon ankò. Sa fini. Dènye tranzisyon. Sa vle di kounye a pèp la, lè pou yon nèg pran pouvwa, pa gen afè nan gwo salon nan Pòtoprens, se kale pye w, monte mòn, kraze wout pou al mande pèp la pouvwa. Pa gen sa ankò. Tranzisyon an fini. E l fini, l fini nèt pou peyi a. Paske an 1987, nou vote yon konstitisyon, pa vre? Ane sa a 2020 fè sa 33 zan. Nan 33 zan, peyi a konnen 15 prezidan. On peyi konsa p ap janm ka gen stabilite. Paske eleksyon fèt chak 5 an. Ann ta di, ann divize 33 pa 5 pou n te wè konbe prezidan k te ka gen. M te sipoze apre 87, se te setyèm prezidan wi m te ye. Se kenzyèm prezidan an m ye wi. Sa di tranzisyon an lan tere peyi a pi fon. Li mete l nan mizè e li retire ti sa k vin pou nou an, l al mete l nan gwoup, nan men on gwoup nèg ki alimante on sistèm peze souse, sa vle di se tout pou yo, tout pou yo. Tout pou yo? MS, Konnya la m tou di nou sa, kòm s on ti rès yo kite, m tou di yo tanpri, m priye yo an gras, koupe je, koupe je, koupe ti rès la je tanpri. Men mèt ti rès la, men li, men ti rès ki rete a. Koupe l je, paske si se konsa pou bagay la ta kontinye sa m wè a, pita ta pral pi tris. M pa pral di nou men kisa mwen menm mwen m gen nan dyakout mwen, men nou menm, se nou k ap vin di m ki pwoblèm ki gen e se pou sa dyalòg kominotè a la. Dyalòg kominotè a se pou nou menm nou vin pale ak mwen epi Leta pou l reponn nou. Nou konnen nou nan zafè negosyasyon, n ap travay pou ke dyalòg, premyè faz dyalòg la, ke li abouti pou nou ka mete yon gouvènman nan peyi a. Paske nou konnen depi mas, depi 18 mas 2019, peyi a pa gen yon gouvènman ofisyèl, men gen yon gouvènman de fèt. Sa vle di lè w pa gen gouvènman ofisyèl, gon seri de prè ke w pa ka pa fè, gon seri de don ke w pa ka resevwa, gon seri de èd ou pa ka resevwa. Se pou sa n ap travay pou nou gen yon gouvènman ofisyèl rapid rapid. Men pou l fèt, se pou sa nou wè depi 13 janvye lè palman an ale, depi 13 janvye a n ap travay, e depi anvan sa fò m di nou wi, pou n kapab tout aktè yo vin chita ansanm pou nou fon akò politik ki kab pèmèt nou gon gouvènman dinyon nasyonal pou n ale vè refòm sa yo. Refòm depi 217 an m sot di nou, peyi a nan sitiyasyon l ye a, yo pè di nou sa. An 1987, gen moun ki la k te vote konstitisyon an. Men, apre 33 zan, m ap di nou, konstitisyon 87 la, li rann peyi a engouvènab. Pa gen jan on moun ka vin prezidan peyi sa a pou di m pou dirije l ak konstitisyon sa a. Se nou k te ban m pouvwa, fò m ban nou verite sa m sot viv. Bon, ban m di nou, nou sot ban m on pouvwa. M di, m ap met kouran nan peyi a, pa egzanp. Epi, moun ki pou vote kòb pou ban m mete kouran an, se pa mwen. Kòman m ap met kouran la a? Sa vle di si prezidan an ke nou menm nou sot bay pouvwa a pa gen pouvwa, kòman l ap ka fè respekte sa l di pou l fè pou nou? Rezon sa a, fò tout moun konnen ke pwoblèm sa a se yon gwo pwoblèm li ye, zafè konstitisyon an. Fò nou pase men, yon gwo pase men k pou fèt pou ke pèp la, lè ou bay prezidan pouvwa, ou bay majistra pouvwa, ou bay depite pouvwa, ou bay kazèk, azèk, senatè.